Salut a ou menm k ap gade show Nancy Guide Santé jodi an. E yon gwo salitasyon espesyal a chak grenn abòne Nancy Guide Santé yo, ki vle di yon pakèt, pakèt bagay pou mwen. E m ap remèsye ou menm ki toujou pataje videyo nou yo e ki toujou like, e ki toujou kite yon kòmantè pou nou. E sensèman, kòmantè nou, chak grenn kòmantè yo vle di yon pakèt bagay pou nou. E sa montre ke ou enterese a travay nou yo, e se youn nan gwo fòs ki motive nou pou nou travay pi di de jou an jou, ke jodi a nou vini avèk yon trè bèl sijè, yon trè trè bèl sijè enteresan. Men jis avan ke nou kòmanse, n ap envite w, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, n ap ba w yon ti tan pou fè sa kounye a, lè w fin peze bouton abòne an, sonje aktive klòch de notifikasyon an pou pa rate videyo nou yo. Mèsi a ou menm ki fèk vin rantre nan fanmi Nancy Guide Santé an. Deja m swete w byenvini pami nou e m pwomèt ou ke ou p ap regrèt ke w te abòne avèk chanèl Nancy Guide Santé a. Jan m te pwomèt ou an, ke m vini avèk yon trè bèl sijè ki ap fè ravaj nan mond lan, sitou kay fanm yo, ki se kansè du sein, kansè nan tete. Yon sijè ki fè tris, ki fè pè, men ki trè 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 enpòtan pou nou pale de li, pou nou mye konprann li, pou nou kapab mye konbat li, pou nou ka prevenir li. Pou kòmanse, n ap fè yon rapèl pou ou sou sen an, tete an, kisa li ye. Sen an fòme de gland mamè, de chibre de soutien et de grès. Gland mamè lan, ki divize de 15 a 20 seksyon ke yo rele lob, e lob sa yo konpoze de lobil ki lye avèk de kanon ki adapte l anba mamelon an, mamelon ki se pwent tete an. Kansè lan li menm se pwopagasyon selil anòmal nan kò a ki evolye de fason trè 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 brisk e enkontwolab, ki fòme yon mas ke yo rele timè e nan ka kansè di sen an, ki ka loje sèlman nan sen an oubyen ki pwopaje nan tout kò an pa veso sangen yo ou lenfatik. Kansè di sen sa kay fi yo konn pran plizyè mwa avan menm pou yo rive pwopaje nan lòt ògàn yo avan tretman an. Nòmalman, kansè sa se yon kansè ki trè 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 repandi, trè frekan kay fi yo, sitou kay fi de 50 a 75 an. 1 sur 9 fi kapab genyen kansè di sen sa o kou vi yo, e to de survie an aprè 5 an de dyagnostik varye ant 80 a 90 pousan. E to de mòtalite an diminye kontinyèlman gras a pwogrè de depistaj e dyagnostik e tretman. Sentòm kansè di sen sa se yon bagay ke se yon boul ke ou ka dekouvri nan tete w. Boul sa se a lèd de palpasyon. Ou ka fè otopalpasyon oubyen pa yon egzamen jinekolojik. Aprè sa, gen kèlke sentòm ki retou, ki se ekoulman mamè, lè ke w ka wè likid oubyen san ap sòti nan sen w, e ou ka wè sen an pèdi fòm nòmal lan, li vin chanje de fòm e de teksti, li vin gen yon koulè wouj nan otou mamelon an, e ou ka wè yon remak de yon fòm de fosèt, yon ti twou tankou ti twou bote, sa nou rele ti twou bote yo, ki nan sen an, e pwent tete an oubyen mamelon an konn ratresi, li vin gen yon ratraksyon de mamelon. Nòmalman, li enpòtan pou ou toujou pratike yon otopalpasyon, kote ke w ap palpe sen an pou kont ou, sitou lè ou leve lè maten. E egzamen de referans ki pou dekouvri kansè sa, li se mamografi ke yo reyalize pou fi sitou ki an aj de 50 a 75 an, chak 2 zan ki rive fè egzamen sa, ki trè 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 enpòtan pou depiste, pou dekouvri kansè sa. E tretman ap depann de stad kansè lan, swa pa yon chimyoterapi, yon entèvansyon chirijikal, depandamman de stad li. E li trè enpòtan pou nou fè depistaj kansè di sen an trè bonè. Tank ou fè li pi bonè, se tank ou genyen chans pou trete pa li menm, pou w ka jwenn yon gerizon avèk kansè sa. Se pou rezon sa k fè m chwazi fè videyo sa, pou m ka ankouraje w, ou menm k ap antre an aj ki sijè avèk kansè sa, e pou pa neglije, non sèlman pou pratike otopalpasyon an, epi nenpòt defòmasyon ke w ap swiv nan sen an, ou ta remake oubyen ti doulè ou santi, pa neglije ale kay doktè pou n ka konbat kansè sa k ap fè ravaj nan mond lan. Mèsi a ou menm ki te gade videyo sa depi okòmansman jiska lafen e k ap ede m pataje videyo sa ki pral itil anpil moun ki pa t gen konesans de sa. Ankò, m remèsye nou k ap ede m pataje videyo sa, ou menm ki te abòne, ou menm k ap kite yon kòmantè pou mwen. Mèsi, m renmen nou anpil. Mwa, Nancy Guide Santé.